Enquête sous assassinat, président Jovenel Moïse là, continue à possible chimel. La police lague à vie de recherche d'ayer trois gros criminels qui sont Badio Joseph Félix, Joseph John Félix, ensemble avec Jarrah Rodolphe alias Dodoff. Ki yes monsie sa yo ye? Eske yo implike nan asasina prezident Jovenel Moïse? Mèdamakman zèl zè monsie ki koze pou konen, mbral dekoti ki pou konen, ki moun moun sa yo ye? E si toutfwa ou ta remarke yo zon bol akayou, yo danje ampil, pa ezite, rele la polis. Kriz pi red. Apre asasina prezident Jovenel Moïse, malgre diverse desisyon apren bon kote politisyen, sosyete sivil, organizasyon de baz, sekte prive, tout moun youn baka chita vre sou chez la an dedan pali ya. Nou jis kwa ze bra nou na tan to ton blan, yon lot fwa ankon nou pouve nou sou ekip ban blofe ak kriminel. Nan jou pase yo nou tapre le aba, fok li ale, me koun ya li pala. Al potéboué non, chita sinon capable. Question qu'a posé après assassinat président Jovenel Moïse, qui est-ce qui prend le président pays d'Haïti? Eh bien, dans vidéo ça, on prend connaît tout détail. Mais attention, avant messieurs président pays d'Haïti. ebyen, eh mpa kache dou, souti bout te sa, pral gan pil kosek pral pasi. Nan ka sa, kesyon kap pose, eske Jovenel Moïse ap jwen jistis tout bon vre? Eske Jovenel Moïse ap mouri pou Gran Messi? Apre asasina, gro bout tonton ga son sa, Jovenel Moïse, ebyen, eh gro chanjman fet nan pale nasyonal, e yo deside chanje responsab ko di nasyon an, responsab USP Katim ak USGPN, men kesyon kap pose, le Au ou changé, ou qui président au pral le sécurisé, s'il vous plaît. En tout cas, jouette la bossale sale, bras pile crier là dedans. invité ou, ralé les ou chita confortablement. Faut qu'on et faut pas ou rentrer la caillou pral tout tripoter ça yo. Nan bon Bonjour, bonsoir tout le monde, comment vous Encore une fois, merci. Merci parce qu'on fait une confiance pour nous informer. Et merci pour fidélité ou patience. Merci parce qu'on like. Merci parce qu'on abonne. Et merci parce qu'on partage la vidéo. Ça fait nous plaisir en pile en pile. Encore une fois, si vous tomber sur cette chaîne-là, n'hésitez pas à activer la cloche notification pour ne pas rater aucune vidéo. C'est amis Pau ou Foucault. Jante anonsye ou, ebyen eh la polis li mem lage avi de rechèj de 3 gwo gwo prezime kriminel ki patisipe nan asasina prezident Jovenel Moïse. Mèsyè yo lou, mèsyè yo plè, mèsyè yo anfon, mèsyè yo gen dosye sou de ou freze se, se pa premiè krim, nou seble nè yo ap fè. Informasyon, rale plè moun komanse ekri paske nou pa kabliye informasyon sa yo. Pour un pile moun, non, ça, papa est inconnu pour John, Joel Joseph. Je me rappelle, eh, les de qui 12, 13 ou 14 ans, je crois, eh, jusqu'à 15 ans, monsieur, ça était sénateur. Oh oui, il était sénateur. <laughs> oui, il était sénateur. Elle <laughs> a compté quelque chose, papa. Eh bien, la police, pour bien dire, police nationale pays d'Haïti, a lâché avis de recherche de John joël Joseph. Pour qui ça, il y a vide la, ge kek bagay, yo reproche Pour qui ça, il y a avis de recherche Quand même, il y a quelques bagages, il reproche Eh bien, effraction, reproche Il y reproche Pour assassinat, tentative, assassinat, vol, amé, amé. Epi la polis meton ti nota bene epi bali di, denjero e arme. Sak pase kon sa nek? Sa nek yo gen yo denje kon sa? Sak ta di sa? Nek la go ansye et, et senate epi nek yo denje kon sa ou? Ti la pli gen epi kou jem denje? Iso gen epi kou jem denje pase menje sa ou? Paske premi fron mo la polis merke denjero ou? e arme, sa ve di gen bagay. Ebyen eh menan matmozels e mensyo, me dosye pou John Joel Joseph. Dosye misye lou an pil, misye Seneg Fonasyonal. Dapre informasyon ki a arrive jwen nou, misye sete bon gren, bon bon gren nan baz pou John John qui est prison actuellement. L'été qu'il y sécurité, il était criblé en bas balle, donc personne ne s'est vraiment passé misère en bas de parce que a pris un sonnet en pile en pile. Et l'année qui ça a sécurité la il a mûri, il a flanqué 17 balles. Et c'était à l'époque, à l'époque c'était dans une fête qui était et cette ça il a fait, parce que monsieur lui-même, John Joel Joseph, il a voyager. il a voyagé, En Frans, chay sot sou tèt li tombe sou zépol koun ya la nap atake dosye Badio Joseph Félix. Ki ye sitwayen say? La polis nasyonal, direksyon sentral polis jidisyen, lage avi de rechèche deye Badio Joseph Félix ki se nol. Efraksyon reproché. Asasina, tentative, asasina, vol a me arme. Nanote bien, la polisi nek sa li tre denje. Vwese se bien eme nou ge dosye pou garson sa. Dosye nou ge pou li seke. Mez ami, apapè ya pouri de bout. Sa fe di, ou ka pase la ou an bel zoranj, ou an bel depite, ou an bel senate, ou an bel avokat. Misye avokalye, wisouple. Oui Ou yon bel avoka pou ta toutan dan pou yon freze se. Se kom si se pay ki tan dan moun yon baget rip an kon, nou? Mbo ko jan msezi kon sa. Tande ki kote misi ap travay. Ebyen, misi an li mem, Josef Felix Badiosa, li se yon avoka. La ap travay nan IGPNH. Sa ki sa la ap travay freze se? La ap travay nan IGPNH. Oh, kajan moun yo gen kran E, hey, kote bagay la pitri seke misi Ap travay tou souple Nan ULCC, nou kon sa ULCC vle di <laughs> Inite ini ka plite kont korupsyon <laughs> Inite ka plite kont korupsyon Vre se se men nan sasina Men nan sasina Peye abou yi A pa senti peye akasi A patou tet peyi a fon mèm ja tet jovenel, a patou zokot peyi a kase mèm ja jovenel, sa ve di ke jayokra se jovenel la, sa ve di se ak peyi a yo fel lesemble oui, wi? el la nap kompren nou freze se, jen zopye jovenel kase ya, me se konsa zopye peyi a kase toui. Wi? Etan etan yo pat kakope nan figi nou pyo nou Pyo explike nou l konsan E mi yo fe jovnel pase pou sa E pi yo tou ban nou imaj, yo ban nou tout detay A pa tout tet peyi a fon A pa peyi a saon sel grany jel ap fonksyone pe y apage seti an konon. Pou moun nan ap travay nan ULCC ou se avoka. Epi koun y ala nan ap dim se prezidant ki empèche pe y mache. Nan ap dim se prezidant ki fè justice lak e, e, e pouvoi judisi a disparèt. Tandik ke moun kap travay nan ki sa souple nan ULCC l ap travay tou nan la polis. L ap travay nan IGPN nan chak ULCC do ka se sos. Hey! Ho! Msezi! Vout pok wè jom zè zè konsa nan la vim. Apo kap mache nan la ria, wè yon gwo to, wè yon sou bel machine, wè yon biyan fòm, je suis uh, mètre. Uh, e pouton, ha ha, gwo volè pase yon bagè gwa, sa se pase yon bagè, freze se. Kote nou wè yon rele la polis, paske ou pa ka ansyen senate, eh? wè ap travay nan ULCC, e pi... Ou a patisipe nan asasinan prezident? Ki sa monsie sarou fe? Eske yo tal touye tou ou bie? Eske se ou menm ki te manigan se bagay la? Na prive sou li? Na prive sou sa anpre toasyem gwo to wak e la polis lage avi de recherche de el? E bie, la polis lage avi de recherche de ye Ja Rodolf alias Dodof. E fraksyon repoche toujou se asasinan, tentative asasinan vol ame arme. E misye, Très danger Kote nou wè yo me zami Tou wè mè sye sa yo hm. Informasyon sou Dodof O do wè konè Ebyen eh tripota y fè konè Misyè se bon zami Boulgren Martelly Ansyè prezident nou <laughs> Ansyè prezident tèt kalè Martelly E deja yo aretèl pou trafik drog Non mè sye sa yo tap Si te sou lè zande Kom moun ki ta edè Sanon Emmanuel loué machine pour mes séné yo, cheke bag, checké kay, cheke tout bagay sa yo. Et ceci, Sanon lui même, qui se si, un résident en Floride, PNH acheté déjà, mette en code comme moun pami, en pilote toujours kap vini, comme auteur intellectuel, crime si la. Yo nan drogue, yo a LCC. Donc, comment comprendre que la police ou bien le commissaire gouvernement font une invitation avec quelques individus dans le pays pour venir vient. Mais on ne peut pas venir. A raison, ou ne peut si le commissaire gouvernement t'a fait appel ensemble avec John Joel Joseph, en tant qu'ancien sénateur, il t'a relevé pour venir tendre le sous-dossier assassinat, il t'a prendre la même médaille, il a fait scandale devant paquet. Parce que c'est ça, au propre. Et ceci, dès lors, comment se fait à faire des comme ça, même du son père. S'il a un maçon là, mais pour qui ça sa, Ça passe est tellement qu'on au pas de droit parce qu'on pas qu'un ancien sénateur ou son chef est pour participer à l'assassinat. Ou pa ka moun kap travay nan ULCC ou se avokat, defo matman demeske gen sek avokat seryo nan peyi da iti. Pa do we si mragel kon sa, se paske la pripa mayo fe trop mouve zak nan peyi ya. E pi nou vle m pou juj bon, e pi nou vle m pou anket ULCC so tibie. Nou vle pou gen sekirite nan peyi ya, tadi ke tout moun sa yon li a gang, yo ap touye moun tou. Moche, se lan mou jovnel mou iz ki te ka fe nou weyo an batab mou a <laughs> ? Mais j'espère que Jovenel Moïse, président pays d'Haïti, pour me dire, c'est le 58e président pays d'Haïti, il pas mourir en vain. Parce que jean bagay la pralé là, ça qu'arrivait tout le monde qui dans pays d'Haïti, pas grand fête. mais tout le monde qui est impliqué dans Zach Assassinat, ça, on va grand nous quand même. <laughs> Parce que Jovenel Moïse, petit garçon petit, et souvent, ouais, qui t'appelait de prêcher la paix, prêcher la paix, prêcher la paix, et puis s'entendent nous font nous manger Nou velen nou fel pase kom si selik te bet nouè, ebyen eh souvan, san moun sa pa koule an vè. Dok se jovenel Moïse ki te ka fè nouè, tout monsye sa yo an bat ap mwa, di ap travay nan la jistis, la jistis pa ka reglan e, son plezi pou yo pyo tou, hey, la jistis ne existe pa, hein? la jistis sa febli, sa pa existe nan pe ya, donk, euh, prezident pran tout li mette an bat pat li. E vre konya la, me prezident a le chèz David, tout moun pe chita. Ha <laughs> ha, tout moun pe chita, ches la vide ou fweze se, tout moun pe chita, hey chita mwa ou, chita mwa ou, ches la vide koun ya, ki eskap chita sou li? Se en sop de kesyon, ki eskap chita sou li? Se kesyon an pil moun ap pose tet yo nan mouman la. Mè nan matmoazèl zè mèsyè pou nou kontinye bil te informasyon nou pou jodi ya, jan nou te anonsè ou, kriz la vide pi red nan peyi da iti apre asasina chèf leta Jovenel Moïse. Nou perdi tout autodeterminasyon nou. Sedjou deja, pep haisyen yo, politisyen yo, sosyete sivil, organizasyon de baz yo, sekte prive ya, pa kamete yon lot moun nan tet peyi ya, pou mbyen di nan pale nasyonal. Sak pase, nou tout chitan ap tan blan, blof ak hipokrizi, sanble nou tout fe pati de sistem ke jovenel tap pale deli ya. Gele se sel jovenel ki te opoze sistem nou. Parce que nous tous chita nous croise bras nous, nous pas cap prendre décision. Et ça n'a pas gardé là pour que j'aime en nous, nous te refusons chita avec Jovenel. Mais quand il y a la vide, personne ne pas qu'à poter Qui ça n'a pas fait? Mais souvent, tout ça qui est pour passer dans la vie, Quelque part, y'a t'es écrit, comme t'y proverbe proverbe créole l'a dit, marcher, chercher, pas qu'on dormi sans souper. Qui est-ce qu'a président pays d'Haïti? Question ça, un pile monde a posé tête, en a un moment, malgré des gros politiciens qui très influents, mais moun n'a pas gardé, yo, peuple a pas cru, nous pas fait confiance encore. Après Jovenel Moïse, fin ouvrier un pile monde dans société. Mais quand même, pays a pas qu'arrêté, pour tout mourir après Jovenel, faut que nous continuions à vivre, il faut que nous continuions exister en tant que peuple, il faut que l'élection fait. Mesdames, mademoiselles et messieurs, je n'ai jeudi, Nou pral ge chans konen profesi yo te bay ansam avek Jean-Claude Duvalier. 16 janvye 1986, apati de sa, ou pral konen ki es ka prezident peyi da Haiti. Me, ge koze pou konen we? Oui? Mwen evito ou komanse ekri, komanse pran not paske koze sa yo ou pa kabliye. Geyon lwa ki rele Olisha. ki te kon manifeste nan tèt yon ou gan kire le vie kli ou fa. La misye debake nan pale, epi Duvalier pral pose l kesyon pral mandel, ki sak pase ki fe prezident peyi da Haiti ou apel de Mouri konsa. Ebyen, vie kli ou fa reponi atrave Lange Noa, men saldi. Dives ansyen prezident Mouri an Haiti, ap gen pou retounen nan peyi apre ou. Donk, se ak Jean-Claude Duvalier la pale, li wewa Henri Christophe, Gé pour dirige le diriger pendant deux ans. Les gens qui ont temps ça, ils saisit Là, fait l'esprit le travail pour le dire, mes amis, qui est-ce qui vient diriger après maintenant Qui est-ce qui signe Christophe parmi ou là Et pourtant, Christophe, tête ou en bas à pied, il pa jam pas jamais connu parce que ge un général Henri Nanfi, qui n'est les le général Henri Nanfi, vrai, mais au contraire, il est général. Henry Christophe Nafi. Ha, bagay yo la an ba pye misyo. Menon matmazelze mensyo, ou gen an pa ki te du valye pose l kesyon, li kontinye bay detay. Le dil apre Henry Nafi, mwen wè delot kapge pou pase sou pouvoa ki se François ak Sinsurin. Nou gen François Maniga. Pou 3 mwa apre François Denis, kap vini an avril 1989, ki anonse disolusyon yon pati nan la mea, e non sa, sete General Avril, nou sonje koze sa, ki vin paret an 1989. Nouvo General sa apren pouvoi an 1989, li meli prale 1 an apre a koze lobo te pete nan mitan la mea. Apre zin sa fin fèt, yo pral vo el an eksil, apre yon jou li pase nan prizon, l'esprit yo pinimisye, do kis ki l'esprit ote, se l'esprit fondate, indepandansan a koz misyetal detere yo pou riyen. Donk, l'espri yo toujou la yo kelke pa freze se. Pei da iti pa monte kon sa, pei da iti ke bagay ki akompanyel. Me pa fwa ma pose tet me kesyon telman neg fe nan pei ya, ma pman de eske gen ginevri. Ta, se la gred kesyon. Li pral remplase pa yon lot mok ki se bo a yon kanal kap soti nan truyo. Labge pou l preform yon fam. Li pral enan brison aprel te fin organize eleksyon prezidentiyel, li bay pou vwa ak yon pret. Et non prenons ça, frères et sœurs, comme nous toutes connaissons 90-91, nous prenons tomber dans Jean-Bertrand Aristide. Dans l'époque ça, général Baptiste Yahou, il était boulé vif gouvernement pétion, Donc, e, Aristide li men, yachou, lahmè, mouru, gouvernement et, Aristide lui-même, c'était même génération Baptiste Yahou qui était un général dans l'armée qui était mouru, il était boulé vif sous gouvernement pétion, Et il était acquis émissier à cause Li ta fe envayi divers troupe etranje nan peyi a se pou sa yo te boulel. Ebyen se misye anko ki pral reparet sou form Aristide. Labge pou l prezident, e labge yon gro popularite. Ki eski ge popularite vre nan peyi da iti? Hey, li rele Aristide. E se si, labge tout mas la ansan mavel. Lo we, Aristide kampe a ful moun sa yo devan. Labdou, vote pre pre pre, pa volte lo we. Non mais en cinq douettes et je veux et je veux et je veux encore <laughs> tout ça c'est parole aristique. donc Mesdames, mademoiselles et messieurs, et y a troupe étrangère qui a débarqué sous sol, la cap ensemble avec nous. songez époque 2004. causez au pas fini là Divers moun qui n'ont opposant, opposé, qui étaient opposition à l'époque, ont été pour les vif Sous gouvernement, et jean Bertrand un là. Nous songeons dossier pélébré. Ils ont été quelque part. Ils ont en exil, mais ils pour marier ensemble avec un descendant des salines. À partir de là... Du valye komanse pa kompren anye kap pase. Le ou gan, dil, pa enkyete yo. Padan tout moman sa yo, peyi ya ap difisil, ap gen instabilite politik. Mem rastousen yo ap gen pou remonte nan listwa. Yo ap eseye defwa, padan ke yo ap mette yon nevel sou pouvoar, dabon yon la tortu, nou sonje dosye, jera la tortu nan transisyon. E yo ap remplace l paya ou, yon nan enmi yo. E apre lap vin metè yon lot neveli anko kap soti mamelade, ebyen li menm ki se Rone Preval. Lap tombe, donk la nou tombe nan Preval, e sosi lap fè dè manda. Apre demanda, nan dè manda sa, pandan ke l tout sou pouvoa, ap gen divers go katastrof nan tirel nan periya, e ap gon terib trembleman de te kap pase. Nou sonje 12 janvye 2010. Answit, Ab gen yon prezident ki ap yon dansè kanaval, nou sonje Joseph Michel Martelly, se deli yo te vle pale. Lab gen pou asistan Laurent Michel Vieux, la nou tobe nan Laurent Lamotte. Nou pral tobe nan Jovenel Moïse, medam matmoazèl, zè mèsyè. Ebyen, sa ki pral pase, moun ki pral renverse, mem, pitit, pitit, Laurent Michel Vieux sa yo, ki sa ki pral pase pou yo. Ab gen yon evenman maje kap pase nan peyi ya. ki se lanman prezident Jovenel Moïse yo te annonse kon prezident kap mouri sou pouvoa. Apre sa, pralge 3 jou, 3 nuit, ap genyon evenman majeur kap fet nan peyi ya pandan 8 mwa. Moun ap mouri, se takou yon epidemi kap frape peyi ya. E se si, toujou nan menm profesi sa, ou gan fe konen ap genyon total de 850 mil moun kap mouri nan peyi ya. Hey! Frères et sœurs bien-aimés, mais attention, le pays d'Haïti est pour le libérer. Eh bien, à un e moment où 850 000 personnes sont mortes, et Haïtiens, 1000 personnes sont mortes, les chefs ont mangé des cadavres dans toute l'Aria. La vie est pour le changer, les Lysus, Salomon, jeunes, retournés dans le pays, les la nation à le nos Haïti pral faites la grande fierté devant l'autre nation, richesse e sur e e la paix a retourné et pays a prospérer. et richesse sur a pour retourner et nous pas jamais dire encore. La a là question a posée. Qui hey, est-ce qui dit ça? Qui est-ce qu'il est est ensemble avec Lysius Salomon jeune? Nous sommes nous sommes des sénateurs, sénateurs bien députés, les autres Ha! Ah, Mise rete loun bef kwa ze devan machin nou souje dosye sa. Mem neg opozisyon kte fe bae la, elik te deklare l, akos disi yon Salomon, mese yon ki la te li profesi ya, yon di ket nou bak akite misye vin pre frim sa sou nou nou, fon elimine l. Dok, an se sens mwen evito koman se pati a la rechèche de Lizi Yus Salomon sa kapge pou prezidat peyi da iti. Dok, tout moun rete bouchbe, nou poko konen ki yes. Fransese mwen emen, nap tounen nan dosye sa, To a moun ke la polis la ge avi de rechèche de ye yo a bagay la papi ti nou. Eske nou e foto sa, dok, senate Steven Benoit te fon deklarasyon. Kote l deklar, se pa mè sène ou ki tou ye prezident, mè ou kontre se sekirite ou mè. Avi de rechèche yo la ge de soldat sa, mwè lan som avèl, se kel kon kose ya. Dok, komise gouvenman pat mal relèl, yon lot bo. La nou ge madame Lilian, nan som avèk mwen mèsyo ya. Donc, comme étant donné, là que c'est Maté, là que c'est l'autre monde qui fait photo ensemble avec l'autre gang, ils toujours fait promotion pour eux. pas fait promotion pour ça, yon. Bon, de toute façon, on va te suivre. Est-ce que la police a plagué la vie des recherches derrière yon tout yo là. Dok. E koze a melange, ze yon pwes bagay yo komanse vin, pi agrave e dosye Jovenel Moïse la, mpa kache dou se ton zon ton ap dekouvri vre identite yon paket. Gro moun nan peyi ya ki ta palan pil ouve kon ou fe kompran ke se yon bagay. Donk jounen jo diago paket nou komanse wè an batap mwa. Donk van vante tout moun wè tout bouda pou la kle devanje yo. Et ceci dossier président c'est chaque jour qu'on a découvert aux équipe l'autre gros assassin gros criminel donc nous espérons que y'a pas brouiller pis là nous espérons que y'a pa pas éteindre vrai parce que Martin Moïse toujours là elle veut folle par les fal bah, explication ça très important donc est-ce que capables capable supporter si ça pour venir parce que si un n'est ni même so not pour notre faut comprendre que président criminel y'a yo arrêté des haïtiens américains qu'on travaille pour DIA, pour FBI donc en ce sens est-ce que les États-Unis ne sont pas tremper dans l'assassinat Jovenel? sans pile gros question qu'a poser dans moment là donc en ce sens bagailo vinn piment mesdames, mesdames et messieurs E bie, jan ke mde di nou, ge gro chanjman ki fet nan tet pale nasyonal, George Emmanuel, li mem li nome kom nouvo responsab koordinasyon sekirite prezidansyel, ki prezidans ou ple, lamo jovnel, kadav jovnel, boro kon ki prezidans nou, an tou ka. Ge pe gi tousen. Ki monte nan ptet USP. Genyen Luc Joseph ki chef katim. E an denye liye nou genyen si seron se dernye ki li menm ki vi number one nan USGPN. Dok an se sens, e koman mese sar lankon, Dimitri Erard pa nan tèt e USGPN lankon. Ki eski Dimitri Erard? Ki sal te kon fè? Bon, eske la polis aprive mete lamba akod? Se an sap de kesyon, kap pose. Medan matmoazèl zè mensyè, map di ou mersi paskou tap suiv avèk. Atensyon, e mersi pou fidelite wak pasyansou. Mwè pralè map kitoun nan bra pa bon pa moun dje. Paske seli mèm sel ki kapap proteje w ba w la vi ak la sante. Bonjou, bonswa tout moun nap kwaze nan lot videyo. Ou revoar. Tchao, tchao.